Ok, yon gwo bonjou ak tout moun. Fout ranje bab mwen. Jodi a nan ti videyo sa nou pral montre ou kòman ou ka anpeche yon moun anniye telefòn ou ak plizyè nimewo. Konn voye yon moun sou lis nwa epi l rele w sou yon lòt nimewo. Defwa tou, li rele w sou apèl enkoni. M pral montre w kòman ou ka desitirè sa. Aplikasyon sa se yon anti-kidnapin, yon anti-pèsistans epi yon anti anmègde kò, jan yo renmen di l an kreyòl la. Ah, ret trankil, se remèd kò. Enben, aplikasyon sa, n ap rele l Ret Trankil. N ap pran ti poz epi n ap tounen aprè poz la. Bon, ok, n ap demare. M pral montre nou jodi a kòman nou ka met yon moun sou lis nwa. Kòman tou nou ka anpeche yon moun rele nou si nimewo l pa anrejistre sou telefòn nou. Aplikasyon an nou pral telechaje sou Play Store, ok. Montre nou wè l NQ Call Blocker, ki se NQ Call Blocker. Ok, NQ. Ok, kòm m te deja telechaje sou Play Store, li anlè a, n ap wè m klike sou li, wè NQ Call Blocker. Ok, men èske nou konn sa k bon an? N ap wè yo ban nou plizyè fotokopi, men sa k bon. Se sa nou wè ki parèt fonse. Gen sin telefòn nan avèk flèch lan k met tèt sou bò goch lan, n ap klike. Nou wè li, mwen m te gen deja, m p ap bezwen nan telechaje l, m ap sèlman bezwen ouvri l. M ap sòti nèt. Ok, m pral ouvri l sou entèfas grafik telefòn mwen an jis pou m ka montre nou pi byen. Ok, m ouvri l la, nou wè NQ. Ok, nou wè sa ki fèt tankou parapli anlè a, nou p ap klike sou li, n ap klike sou ti sa kote anba. Nou wè de ikon yon telefòn epi yon lòt, nou klike, nou wè sa se blacklist. Sa se kòman ou ka met yon moun sou lis nwa. Nou wè la, swa se yon moun ki te rele w deja, from call log, swa se yon nimewo ki sou kontak ou, oubyen manual. Nou wè manual an, se ou menm k ap antre l a men pa w, w ap antre nimewo a. Se yon nimewo ou konnen nan tèt ou, ou antre l a men pa w, manually. Men si se yon moun ki te rele w, se nan espas m te montre w ou ta pral dèyè l. Swa sou call log. Ok, kounye a nou prale pou white list, ki se lis blanch. Ok, la lis blanch, nou wè from call log, yon moun ki te rele m, from contact, yon nimewo kontak mwen, epi manually, ki se manyèlman. Ok, n ale kounye a sou block mode. Nou wè anlè a, m aksepte whatever apèl. Accept all, anba, block all from blacklist. Nou wè li? Ok. Nou wè anba ankò, accept only from white list and contact. Ok. Nou prale, nou wè anba, si nimewo moun nan pa anrejistre sou telefòn nou, li p ap ka rele. Li mèt rele w, li p ap vini. M pral montre nou sa. M pral pran yon telefòn. M ap eseye sone telefòn sa, n ap wè kisa l ap ban m. Ou pral wè l ap parèt anlè a, ning, l ale ankò. Ni telefòn li an pa gen dwa pou l rele m si nimewo l pa anrejistre sou telefòn nan. M pral montre nou sa trè byen. Nou pral wè, san manti. Paske m pa vle nou panse bagay yo se maji yo ye. Lè ke yon moun di, ah, gen tèl bagay ke w ap tou ajoute wi. E si yon nimewo yon moun pa anrejistre sou telefòn ou, li p ap ka rele w non. Oh, manti! Manti, non, pa di l konsa. Non, lasyans pa gen maji. Nou wè li, li parèt anlè a. L ale ankò. Apèl la p ap rete. Li make apèl rejte. Li p ap rete paske nimewo moun nan pa anrejistre sou telefòn ou. Li pa ka pèmèt li pou l rele w. Ki dezòd sa? Ok, nou prale. Gen lòt opsyon toujou anndan, m pral montre nou. Ok, n ap gade la, nou prale. Ok. M ouvri NQ Call Blocker. Sa se piblisite a, m ap retire piblisite a k ap pase a. Ok. Ok. Nou prale nan setting ki se paramèt anlè an, nou wè. Ok. Gen yon fason ou ka kanpe apèl. Non sèlman voye apèl lan ale. E anba tou, se sipèpozisyon. Si w vle ou ka mete sipèpozisyon. Se mute without hang up. Sa vle di l ap sone pou m pa janm tande. Se l ap sone. Mute without hang up. Nou wè li. Yo ba nou la, service Google Play. Kiyès n ap mete kòm sipèpozisyon? Nou mete call blocker kòm sipèpozisyon. Anwè li, ok. Nou tounen. E nou gen lòt bagay toujou nou ka fè. Non sèlman nou ka fè sa, e nou ka fè telefòn nan remete moun nan yon mesaj. Telefòn nan ka remete moun nan yon mesaj pou l di l entèl pa disponib non, oubyen rele l sou tèl nimewo. An nou konprann? M ka fè li remete moun nan yon mesaj. M panse sa se trè senp, se pa maji. Ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj la pou ka notifye de tout nouvèl konteni ke n ap lage yo. Ok. Pou w ka jwenn tout nouvèl videyo ke nou pral lage pou ou yo. Ok. Pa bliye Degatek la, l ap travay pou ou, pou li enfòme w. Nou pral montre w sa pi byen. Ok, nou koche, nou wè li la, nou koche NQ Call Blocker. Ok, nou wè sa l fè la. M pral eseye sone l ankò, nou pral wè. L ap sone, m p ap tande si l ap sone tou. Nou pral wè, nou wè l ap sone la. L ap sone, l pa bay son anyen ke l ap sone. Sèlman l ret ap sone. Nou wè? Mwen menm kounye a la ki kanpe l. L ap sone san l pa bay son. E li p ap rakwoche. Kounye a si w bezwen l rakwoche, se ou ki pral chanje l. Ok, nou pral ouvè yon call blocker an. Nou skip piblisite an, skip pub lan, ok, n al nan setting. Ok, nou ale anlè ankò, how to block, ok, nou mete hang up. Kounye a se voye l ap voye apèl la ale beng. Chak lè moun nan rele w li tounen apèl la paske nimewo sa pa anrejistre sou telefòn ou, li pa gen dwa rele w. Fòk nimewo moun nan anrejistre sou telefòn nan avèk tout non an pou l rele w. Sinon, apèl li ap ret deyò. Apèl li a nan dlo.